M ap tann nou monte. Epi, lè nou monte, moun k ap gad live la aprè, m ta renmen pou nou share l. Se sèl sa sèlman m bezwen nou fè. Babo Diva Show gen anpil, gen anpil bagay nou konte fè. M ta renmen pou nou tout la avè nou, pou nou share live la, epi pou nou ede nou kreye yon fanmi ki pi gwo. So, avan nou kòmanse, bonswa, bonswa, bonswa cheri. Bonswa everyone. Pataje l cheri, pataje l. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. M te sonje tout moun. Edney Etilien, bonswa cheri, bonswa. Rann mwen sèvis, pataje live lan pou mwen, ok? Paske m ap eseye l sou Facebook mwen an semèn sa. Lòt semèn m ap monte, m ap kreye Babo Diva Show paj lan. Ke n ap ka monte, n ap ka wè plis bagay. Silvouplè, pataje live la pou mwen, mes amours. Epi avan tou, mwen vle mande nou eskiz paske semèn pase a, hey Josie, yes mon amour, pataje chouchou. Semèn pase a nou te gen, nou konnen te fèt ti pitit mwen an, epi nou te gen yon ti difikilte ki pa tèlman gran, sa yon bagay nou ka ranje. M swete pou nou pa gen difikilte sa ankò paske m ap chèche aranje bagay yo yon lòt jan. So, pou nou ka la a lè, lè m voye yon flyer m di m ap la nan madi, konnen m ap la nan madi avèk Catalina. Hello everyone, jodi a nou pral pale de yon topic ki vrèman enteresan e tout fanmi sipoze konnen de bagay sa yo, especially espesyalman papa yo, paske sa gen rapò avèk papa yo ki abandone timoun yo bay manman yo, ap kite manman yo fè tout bagay pou kont yo. Men m konnen genyen anpil amazing, vrèman bon papa deyò a. Ki pran swen pitit yo. E m konnen anpil ladan yo tou. Ki renmen pitit yo. Ki renmen pitit yo. E mwen leve avèk yon seri de moun tou ki te gen papa yo, papa yo te vrèman care pou yo. E papa m tou, vrèman, nou pa t genyen pou nou te complain about yon bagay de papa m. Paske li te renmen tout moun. M vle pou nou share mes amours. Avan nou ale pi lwen tou, nou bezwen eskize tout moun ki ta santi ke, ou konnen lè w ap pale, ou gen dwa voye dlo dlo a mouye yon moun. Vizyon nou e pa pou nou pran yon moun pou nou ap dechire l nan live la. Vizyon nou e pou nou pale de sa l ye a, epi moun nan petèt la chanje, epi moun k ap gad show a la chanje. Wi, pou gen yon chanjman nan sosyete nou an, paske nou konnen gen anpil timoun k ap soufri de papa yo deyò a. E gen anpil timoun ki afekte tou akòz de papa yo pa la, papa yo ta sipoze yon model, yon modèl pou yo, yon ewo pou yo. Men papa a pa la pou li pran swen, fè pati, pou fè pati pa li nan vi timoun nan, nan vi timoun nan e nan sosyete a tou, pou l konnen ke djòb li se pou l la, li konnen l fè pitit li, epi se pou li la pou pitit li, pou l pran swen pitit li. Mwen tèlman sousye de show a, semèn pase a m wè m pat monte, sa vrèman fè m mal, sa vrèman te deranje m, byen ke m te vrèman fatige, nou konnen te fèt ti gason m nan. Mwen menm tou. Kounya la, m gon lafyèv la e pa pale. Tout zo m fè m mal, tout kò m fè m mal. Lè m rele Catalina jodi an, m di, ah bon, ann cancel show a. Li di, oh, m te gentan prepare, m te gentan bagay. Fò w respekte tan moun. Paske tou, non sèlman sa, ou konnen semèn pase nou te miss li. Tout moun yo te rete ap tann nou. Share live la mwen, mes amours. Gade, n ap share l vre. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. E pa lè nou vin danse sou Facebook la pou n gen live nou k share gen anpil moun. So sa n ap pale a, li nan sosyete a. Li nan anpil fanmi. De sa nou pral pale, de sijè nou pral pale a. Se sa k fè m ta renmen pou nou rete avè m, pran pasyans avè m, epi share live la pou mwen. Voye l nan gwoup, voye l tout kote, m konnen n ap fè sa. Paske nou bezwen chanjman tou. Chanjman nan sosyete nou an. Sitou pa nou an, paske yo gade sosyete pa nou an lèd anpil. So, fò nou genyen pou nou wè bagay yo lòt jan, pou nou wè kòman pou nou trete pitit nou mye. Ou konprann, nan sosyete a, pou bagay sa yo k ap pase a, pou yo pa vrèman afekte. Pou pa afekte timoun yo ankò nan pou yo tonbe nan yon pozisyon pou y ap fè yon seri de bagay ke yo pa ta sipoze fè. Sa k fè sa paske yo pa gen papa, yo pa gen papa nan vi yo. Lè w fè yon timoun, tankou m di nou si nou wè m fè yon ti rate, nou wè m pa gete aswè a, e paske m gon lafyèv. Tankou m di nou, lè Catalina di, oh m gentan rete a, m di, ou konn sa k pase? Tan yon moun se yon bagay ki vrèman enpòtan. On moun ou wè k pa gen respè pou tan w, se paske moun nan pa ba w valè. Ou konprann sa m di w? Paske nou toujou fè l e nou de a k toujou fè l. Yè m konnen m malad. M konnen m malad, but m ka chita, m ka pale, right? Se sa k fè m vin la aswè a. But n ap rann mwen sèvis lan pou nou pataje l nan gwoup nou pou mwen, silvouplè. M priye nou an gras fè sa. Ok? So, kòm mwen te di nou, sijè show a se papa ki pa nan vi pitit yo, ki abandone pitit lan. Oubyen ki pa abandone papa timoun, de papa timoun ki panse, depi yo fin fè timoun nan, manman an okipe l. Men fò m di nou paske ou gentan pataje l mèsi mon amour. Fò m di nou gen papa timoun nan, lè l fin fè pitit lan, tankou m ta pral, m t ap panse de yon bagay jodi an. Mwen di papa timoun ta sipoze gen plis, pase plis tan a pitit li, ta sipoze okipe pitit li. Paske nou menm, e pote nou pote pitit lan. Men timoun nan, se jèm papa li. Bon konprann sa m di w? Epi gen papa vrèman ki pa sansib pou pitit yo, oubyen tou, tankou m t ap di, oubyen yo pa t gon papa nan vi yo. Sa m itilize ekskiz sa, men e pa yon ekskiz paske ou pa ka al lekòl, pa gen lekòl, yo pa konn fè lekòl papa. Nou poko janm al yon kote yo di, anben ban m al fè lekòl pou m montre w kòman pou fè papa. Paske lè w. Otomatikman ou konnen w fè pitit ou, e men e tankou manman tou ki fèk fè yon timoun, li konnen otomatikman li sipoze care pou timoun li. Ou konprann? Paske se responsablite l. E dwa l pou l okipe timoun li. E dwa l pou l konnen si pitit li al lekòl, si pitit li manje, si pitit li bwè, kòman pitit li pase jounen an. E dwa w etanke papa. E ou pa oblije tou se pou w avèk manman an. Si yon bagay pase antre ou menm avèk manman an, ou pa oblije ènmi avèk timoun nan tou. Yo tou divòse ak timoun nan. Paske timoun nan se responsablite papa a. Mwen te fè yon powèm sou papa tou. Mwen te fè yon powèm sou papa tou. Si nou ale nan YouTube channel mwen, li an anglè, but gen nou menm k ap konprann kanmenm. Ou konprann? Paske li pale de papa yo. Paske timoun yo vrèman bezwen nou, bezwen papa yo nan lavi yo. What is it about? It's about the father, the careless dad. The father that doesn't want to be there for the kids. Pretty much they don't want to take care of the jit, you know? That's what the show is about tonight. Listen, mwen menm sa k fè m toujou fè show a, m gen anpil moun, m remèsye anpil moun tou ki t ap ekri m, ki t ap di konsa, ah m renmen show a, poukisa show a pa fèt toujou, nou renmen l, nou bagay, nou sesi. M remèsye nou tout. Ou wè nou tout ki sou, ki rete la, k ap gade show a aswè a, m voye yon hug pou nou nan long distance. Mwen remèsye nou, mwen di nou mèsi, mèsi avèk tout kè m. Yeah, mèsi anpil, mèsi anpil, anpil, nou vrèman apresye. Yeah, e m konnen n ap pataje l tou paske nou konnen, menm si yonn pa ta renmen tande l oubyen yonn moun pa papa, nou konnen l ap rive nan zòrèy yon lòt moun kanmenm. Epi menm lè yon moun pa papa tou, moun nan gen espwa ke l ap papa yon jou, pou l ta konnen kòman pou l trete pitit li. Ou konprann sa m ap di w la? Paske in the beginning, pou moun nan kapab konprann ke ou pral fè yon timoun, timoun nan se responsablite w pou w la pou pitit ou. Epi Ozetazini, si w wè w pa ka okipe pitit lan, yo mete w nan child support. Lè fi a mete nou nan child support, fi sa a nou soti pou nou ta touye l. N ap, bon, si fi sa a mouri, konnen nou k tiye l. Men, nou pa janm met nan tèt nou ki valè tan li pran pou okipe yon timoun. Spesyalman si timoun nan pa ka manje pou kont li, li pa ka bwè pou kont li, li pa ka benyen pou kont li, li pa ka al twalèt pou kont li. E Nou konn ki valè travay yon manman fè? Lè timoun nan vin gran tou, timoun nan lekòl, e pa manman sèlman ki pou ale nan meeting pou pitit la. Timoun nan bezwen ale nan spò, timoun nan bezwen ale nan pwogram lekòl li. fò nou kapab la Making babies. pou n asiste. Bravo. Bravo, Mendel. Pou nou asiste timoun nan. Bravo. Thank you so very much, Mendel. Pou nou asiste timoun nan, nan kèlkeswa spò, kèlkeswa pwogram ki genyen nan lekòl timoun nan, ki ap fè timoun nan avanse. Paske nou menm nou gen dwa pa t genyen sa lè nou te piti, paske peyi nou pa t provide that, tout bagay sa yo. Menm lè gen de moun ki te kapab afford li, but e pa tout moun ki te kapab. So kounye a si nou kapab. Mendel, I'm gonna do some in English too, baby. But thank you. Thank you so very much. Paske ou rete, menm si ou pa ka konprann, but you still stay and watch the show. Yeah, we can always I appreciate you, my love. In English as well, paske, you know, it's not only one. Yeah. Le poukwa m pa t fè l an kreyòl, paske mwen gen yon Facebook pa m nan, mwen gen anpil moun ki pale, I have a lot of people that only speak Creole on my Facebook page. So, m chwazi pou m te fè l an kreyòl, but nou konn fè show yo, si w ale nan Babo Diva Show, w ap jwenn show a, it's in English. I love you very much, Mendel. Really, I really do. Listen, kontinye pataje l, Mendel. All I want you to do is just share it for me, because our goal is to better society, help society get better. It's to make sure sometimes when we have the show, is if someone hear it and they were about to do something bad, and they will think twice before they start doing it. So, m apresye w, cheri. I appreciate you, my love. Please share it, share it, share it, share it. Okay? Yeah. Nou sa nou pou nou fè, epi nou kapab di yon bagay an anglè, epi nou Nou translate it, yeah. Nou ka di li an kreyòl, epi nou, yeah. It's true. Sa n ap fè, n ap di, m pa vle pou Ayisyen panse l boring, lè n ap pale anglè a. Sa n ap fè, n ap fè show a an kreyòl, but sometimes we're gonna talk in English as well. Okay? Yeah, let's go back to the father, the careless dad. Papa ki pa care pou pitit yo. Papa ki, you watching. Mendel, where are you? Oh, bump. Ooh, mèsi. Thank you so much, honey. Thank you. Bravo. Sa mwen menm mwen panse de papa sa yo. Sa m ap mande, si gen yon moun k ap gade, m ta mande yo pou yo share li nan paj mwen pou mwen tou. Paske, L ap share nan paj mwen. Please. Yeah, make sure nou monte, pa desann, pa desann, pa desann. Paske nou te gentan monte la byen wo la. Pou moun yo ka wè sa. Pa desann, ok, mon amour, pa desann. Paske sa n ap pale a, se yon sijè ki tèlman enteresan. Si w poko gen pitit, lè w gen pitit tou, sa ap bon pou ou, pou w ka aprann konnen, lè w fè yon pitit avèk yon fi, pitit la e pa pitit fi a. Pitit la se pitit nou tou de. Ou konprann? E pa ou fè pitit la, ou kouri. Ou fè pitit la, si w sonje, w a vire gad dèyè. Lè fi a mete w nan child support, ou kòmanse rele child support la twò di pou ou. Oubyen child support la l twòp lajan. Èske w konn konbyen kòb ki okipe yon timoun? Espesyalman mwen menm m gen yon timoun ki gen 4 an. Chak 3 mwa fò m ap chanje rad pou li. Fò m ap chanje soulye paske pye a grandi vit, kò a chanje rapid. Ou konprann sa m di w? Pitit gason m nan gen 19 an, mwen m te gen konbyen tan m pa resevwa child support pou li, m pa gen èd pou li. Yo kriye lè yo nan child support. E yon lòt bagay ankò, yon lòt bagay tou, m gen 11 an, pitit fi mwen gen 11 an. Ou pa janm resevwa yon peni. Bon, pafwa l te konn rele papa a, mande papa a. Yeah. Ou p ap janm rele pitit ou pou mande kòman l ye, fèt yo. Yo pa menm kominike, paske papa a pa menm ba l nimewo telefòn li pou yo kominike. Ki jan de papa, papa sa yo ye? Moun sa yo sipoze. E tandis ke l renmen papa l anpil. Yes. Oh, pitit ki, ban m di w. Pitit ou wè papa pa okipe yo, pa kè pou li, nan mwen pitit renmen papa l konsa. Ou konprann? Pitit la renmen papa l amò. Li pa fè sans, m ta swete pou papa yo rekonsidere pitit yo ki nan lavi yo, paske timoun nan pa t mande fèt, timoun nan pa t mande fèt, ou te pran, ou te fè pitit ou. Pa vre? So, se responsabilite w. Se responsabilite w ke ou mete yon timoun sou tè a, aprè Bondye, pou pran swen l. Pou pran swen li. Paske pitit la, se san w. Gen gason, ou konn sa yo di? Oh, you know, I'm paying child support, so I don't care about the baby. Well, w ap peye child support, ou pa care de pitit lan? E konsa vi an ye? E pa konsa. They should be ashamed of themselves. Paske bon m di w. Whoever would say something like that. Lè timoun nan kòmanse gran tou. Ou konnen ti e a lè w prale timoun nan k ap vini? E lè w bezwen timoun sa? E lè w bezwen timoun? Mwen menm, m fè 2 pitit. 2 pitit, m fèk pèdi youn. M poko janm konnen yo gon papa k sansib. Here's the story, the story. M pa konn si papa yo e konsa yo ta vle bay lanmou, but lanmou sa papa yo genyen, m poko janm jwenn yon papa ki sansib pou pitit li. M toujou, e mwen menm kòm fanm, k ap batay pou m bay pitit mwen sa l bezwen. Mwen gen fanmi, mwen gen fanmi, mwen gen zanmi ki vrèman care pou pitit yo. E se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè pou wè moun nan care pou pitit li konsa. Yon lè m rankontre yon mesye, m di l konsa, e nan FedEx, m di l konsa, li di, ah, m gen m ap kouri la, m pral pran vòl. M di, e vre? Li di m vwayaje chak 2 semèn. M di, poukisa w vwayaje chak 2 semèn? Li di m pitit li, li sipoze pran pitit li chak 2 semèn. So, li rete isi, l al pran pitit li New York. Li peye otèl, li pase tan a pitit li. Yon papa konsa, èske w pral ba l child support? M pa kwè gen fi ki gen ase de kouraj pou l al bay papa sa child support. Non. Yon gason ki pran child support nan men yon fi, se yon gason ki pa konn sa sa rele okipe pitit ou. Paske fi a pa fou. Gen fi, vrèman, ki gen dwa bay nèg la child support paske si nèg la pa vle rete avè yo, yo itilize child support la. Yo itilize child support la tankou yon bagay, ah, nèg la pa vle rete avè m, ban m pini l. Yeah, pou fè yo peye. But sa e pa yon bon bagay pou moun nan fè. Non, sa pa bon. Moun nan bagay. Men se papa ki pou konnen, sa se responsabilite. Sa se responsabilite w. Pou li pran swen pitit li. Wi. Paske pitit ou, se pitit ou. Epi si w pa vle pran child support tou, ou ta pè ou okipe pitit ou. Si w okipe l, w ap toujou gen yon resi. Epi gen yon lòt bagay tou, yon lòt bagay tou, timoun nan bezwen nan lavi l. Timoun nan bezwen nan lavi li, akoz de, timoun nan bezwen ale nan sport, li ta renmen pou papa l la. Ou konprann? Sa ap monte moral timoun nan. Sa ap fè timoun nan santi l konfidan. Ou konprann? Gen papa l, gen manman l. Pou l konnen ke bon, menm lè ou pa avèk manman an, but se devwa w pou w la. Yeah, pou w la, pou w la pou wè siksè pitit ou. Wi. E devwa w. E sa k fè m pa ka, mwen m pa rele w papa, mwen menm m rele w fatra. E si timoun nan fè l tou, depi w pa t la pou timoun nan, sa se responsablite w tou. Paske ou lakoz ke timoun nan fè l. Paske timoun nan, e de moun ki fè l. Ou pa oblije avèk manman l. Ou pa oblije avèk manman l pou w fè yon seri de bagay. Paske se pwòp pitit pa w. M konnen gon papa, yon papa a pitit, yon moun mwen konnen, m trè close a moun nan. Li fè pitit la avèk fi an. Fi a antre l sot Ayiti tou pou byen di w. Fi a antre l, lè l vini, li fè pitit avèk dam nan. Lè l fin pran rezidans lan, li vire do bay ni manman an, bay ni pitit la. Men, yon bagay pou konprann nan peyi Ozetazini, se pa Ayiti nou ye. Ayiti, se yon kote ou gen dwa ale ou peye yon ti kòb anba, but isi pa gen kòb anba. Nan 1 an, li bay fi a 315 dola. Nan 1 an. Li voye 300 dola bay dam nan, plis li te achte pizza pou 15 dola. Èske sa fè w se yon bon papa? Èske w se yon bon papa? E sa m ta renmen pou m ta di moun sa. M konnen, m pa janm bagay moun nan, dam nan, m konnen dam nan tou. Epi, sa l vin fè kounya, li, dam nan mande èd. Dam nan mete l nan child support. Lè jij la parèt, yon bagay m pa janm tande, jij la bay mesye a child support pou, m kwè 1200 dola. Ki yon gwo tarif kòb. Epi dam nan di nèg la konsa, ebyen, ban m retire child support la, depi w ap ban m kòb pou pitit lan. Li di, a ou gentan fin mete m nan child support deja. M viv sa yo. E pa yon sèl fi ki li fè sa. Gen lòt fi toujou m tande k ap plenyen. Lè l fini Catalina, li vini, pitit la, li menm a pitit la ret 10 minit. Lè pou l pran pitit la, l ap pase pran pitit la, lè fi a al travay pou l mennen l. Li kondwi 20 minit pou l mennen pitit la nan gadri. 20 minit. Sa vle di si l pran pitit la pou 3 jou, m bagay mwen, bon mwen, 20, 40, 40 minit nan 3 jou, 80, 100, 140, pa vre? Sa vle di nan 3 jou. So, èske sa sifi pou pase avèk pitit ou? Èske ti tan pou pase ak pitit ou a e lè w mennen l al lekòl pou pase tan avè l? E kisa w fè avèk tan tou? Humm ou ta sipoze kreye ti tan pou pitit ou. Menm pitit sa demen si Dieu veut, epi dam nan di a m kite pitit la bagay paske pitit la renmen papa l anpil. Li di m kite pitit la mwen menm moun tankou m, m t ap retire pitit la nan vi nèg lan. But li kite pitit la li di paske pitit la renmen papa a. But it's a good thing to do. It's the right thing. Ou pa yon papa. Ou pa yon papa. Paske si ou pa ka la pou pitit ou, lè pitit ou bezwen, epi dam nan, lè dam nan al travay, nou konn sa k pase? Se yon timoun 12 an k ap veye pitit la nan kay la. Yon timoun 15 an k ap veye pitit la nan kay la. Kote w ye papa sa a? Ki jan de papa w ye? Ou kite yon timoun 15 an, yon timoun 16 an ap veye pitit ou? Epi w la, w ap mache fè postè nan lari an? E demen si Dye ve lè w vin granmoun, lè w bezwen pitit sa a, ou pa panse pitit sa a, li pral fè mache fè postè l tou, epi li kite w, se caregiver k ap bat ou tout lasent jounen jiskaske w mouri? Ou merite l. Epi gen yon lòt bagay tou, yon seri de, m konnen an Ayiti gen anpil bagay sa yo, ke anpil timoun, jèn timoun, menm si timoun nan piti, yo, paran yo kite yo lage, paran yo kite yo lage nan yon seri de bagay kounye a, especially avèk tan, jan tan an vin ye a. E yon seri de moun tou ki nan pozisyon, ki nan bon pozisyon, paske, pase pou yo ta fè yon bagay pou yo ede fanmi yo, pou peyi yo ka avanse, yo use, yo itilize timoun. Yo itilize timoun nan. Ou konprann? Timoun nan k ap grandi. E paran timoun nan tou ki aksepte yon seri de bagay pase avèk, e kòmsi yo vann timoun nan. Ou pa konprann sa m ap di w lan? Pou yo regle zafè yo. Gen papa k konn nan kay, gen papa k konn nan kay la avèk fi a. Ou konprann? Li kite se manman pou leve, fè yon bagay. Ou konprann? Se responsablite nou. Nou sipoze ranmase karaktè nou. Paske nou fè yon timoun, nou sipoze pwoteje timoun sa. E dwa nou. Se pwotektè pitit lan ou ye. Ou konprann? Nou sipoze se yon iwo nou ye pou timoun nan. Timoun nan pa jwenn lanmou. Kite timoun nan tonbe nan nenpòt ki bagay deyò a. Gen yon seri gason yo deyò a, nou pa bon. Pou moun ap use timoun nan. Nou pa bon. Nou pa bon. Yon seri nèg deyò a ki gen pitit ki pa konn valè pitit yo. Epi nan demen n ap kriye. Apre sa nou pral di, oh, mwen pral nan child support la paske ki jan yo fè chaje m tout kòb sa a. Ou konn sa k fè yo chaje w tout kòb sa a? Paske w pa pran swen pitit ou. Paske w pa kanpe pou w rete nan vi pitit ou. Pou yon papa pou w kite yon timoun 15 an k ap veye pitit ou nan kay? E sanwont. Mwen, mwen, jan de bagay sa yo e sanwont moun nan sanwont. Epi menm papa sa demen si Dye ve ou ta renmen pou pitit sa ede w lè l vin gran? Li pa make sense. Pitit la ap wè, pitit la ap bagay, li p ap janm ede w. All the fathers, all the fathers, you guys, this is your responsibility. This is your responsibility Sa e responsablite nou vrèman. To take care of your children because the children, they haven't asked to be born. This is your responsibility. You need to, you know, get yourself together. You have to be in the life of your children. Si w pa nan vi pitit ou, kiyès k ap nan vi pitit ou? Take your children out. Epi lè w wè bòpè a, lè w wè bòpè a ap pou fè bèl avèk pitit ou, sot pou ta fou. Paske w pa konn dwa w. Paske w pa t gon papa k te la pou okipe w, sa pa vle di ke lè w fè pitit pa w, ou pa ka okipe l. Ou pa konn nesesite pitit ou. Ou pa konn sa pitit ou bezwen vrèman. Lajan pa sèlman, e pa lajan ki yon bagay ki pou, ou ka bay pitit la lajan yon milyon dola. Avan yè m annik ale e fèt ti gason m nan, m di m ap ba l 10,000 dola. 10,000 dola, m leve nan demen m al mete l sou kanè l. Pitit la pa janm pale de sa avè m ankò. Sa k fè sa paske l pa konn anyen de kòb la. Pou li menm e pa anyen. M te ba li l e pa anyen l te ye. Men si m te pran l, mwen te mennen l on kote pou l t al, pou t al jwe, demen si Dye vle l t ap di, manman, ou ka mennen m la ankò? Ou konprann sa m di w lan? Li t ap di, manman, èske w ka mennen m la ankò? Fò nou pran dwa nou, mesye yo. Fò nou pran men nou. Ou konprann? Se pa paske nou pa avèk madanm nou oubyen girlfriend nou. It's not because you're not with your the person that you your wife or your girlfriend that you have the children, your baby mama. You know, this is not a reason for you to abandon your child. Your children. Gen moun nan k panse paske l ap bay pitit la, ou abandone pitit ou tout jan. Pa panse lè w vin pran l ou mennen l nan dekè, ou pa abandone l. Ou abandone l. Paske ou vin fè l tankou, bon mwen m konn rele papa sa yo, m rele yo Uber. Paske w konnen lè w rele Uber a, l vin pran w, li mennen w nan destinasyon an, apre ankò lè w ap tounen w rele Uber ankò. M rele yo Uber papa. Moun sa yo, yo pa gen kenn respè. Mwen menm etanke fi, m p ap gen respè pou yon nèg konsa. M p ap gen respè pou ou. On nèg ou wè k pa renmen pitit ou, m pa gen respè pou ou. M gen dwa pale avè w, m ap griyen dan avè w pou pitit mwen, m bezwen kè pitit mwen ret kontan, men m pa gen respè pou ou. Pou mwen menm ou pa anyen. Ou son trash ki dèyè yon pòt. You know? Paske it's ridiculous. Pa gen moun ki te di nou fè pitit. Lè n fin fè pitit, kounye a nou pa vle okipe l, nou tout konnen se fi a k pou okipe l. Yeah, they're supposed to E fi a pou okipe pitit lan? Responsibility. Nan ki liv nou wè se fi a k sipoze okipe pitit lan? Papa pitit sa yo nou pa wont? Sa e sanwont li ye. Nou pa wont pou lè nou wè pitit nou bèl nan lari pou nou pa ka di e nou menm ki fè pitit la bèl nan lari? Pou lè nou wè pitit nou ap fè pwogrè? Gen gason an, gen papa timoun nan. Gen gason ken tèlman renmen timoun nan, depi pitit li fè li pa ta renmen pa wè lè pitit li ap mache. Li pa ta renmen pa wè lè pitit li ap di premye mo. Li fè tout fason Bagay la fè l mal. Nan lavi pitit li. Nan Si tout fi a fason. di, si fi a di non, m pap kite w wè pitit paske gen fi ki enteresan. M pap blame sèlman pou papa yo. Gen fi ki enteresan. Non, ou pa ka wè pitit mwen, ou pa ka wè pitit mwen, e pou sa gon court. W ale, ou file yon papye, ou share custody. Yeah, paske se dwa w pou nan vi pitit ou tou. This is your right to have the say on your children's. Etan n ap kriye pou yo desann child support nou an, nou te sipoze kriye e pou nou pase tan a pitit nou. Absolutely. Dam nan ekri nèg la, li di nèg la konsa, ou konn sa k pase? Kòm m pa travay samdi dimanch, m konnen w off samdi dimanch, èske w ka vin pran pitit la mwen? Li pa janm reponn. Pou jiskaprezan, li pa janmen pase pran pitit sa. M di w, li spend chak jou pou 3 jou, li spend 20 minit. 20 minit la, e kondwi l kondwi al lage l nan dekrè. Li mennen l nan dekè, li mennen l lekòl, apre sa, li mennen l tounen. Sa vle di 40 minit pa jou. Èske se sa yon pitit merite? Èske w panse lè w fin fè yon pitit se sa l merite? Nou pa gen matirite. Le plus souvent e gason ki pa gen matirite, ki pa konn kòman pou yo renmen pitit yo. Ebyen sa k rele selfish la, yo wè yo pa wè ke si se pwòp tèt yo y ap fè mal. Tèt nou n ap fè mal. Paske demen si Dye ve, lè timoun sa vin yon bagay, w ap bezwen kanpe bò kot timoun sa. Ou pral bezwen, lè timoun sa vin yon bagay. Ou mèt pran pòz ou pa bezwen, w ap toujou gen yon bagay nan kè w ki pou di, oh Bondye, gade m pa t la pou pitit mwen. Sa vle di paske papa w pa t la pou ou, ou fè pitit ou, ou fè pitit ou peye l. Paske w pa t gen yon papa ki te kanpe pou ou, ki te nan vi w, ou fè pitit ou peye l. Donk pou papa premye pitit mwen an. Gen moun ki gen dwa genyen papa yo nan vi yo tou, men yo still genyen karaktè, kòmsi yo pa care, yo pa care, yo careless. Tankou papa premye pitit mwen an, sa k mouri an, m te un peu jeune tou, m te viv nan enbesilite. M te di, ah, ou pa vle fè anyen pou pitit la, so m ap pran l, m ap okipe l. Lè l wè pitit mwen, premye fwa l wè pitit mwen kondwi, soti Naples ale Orlando, de ren dlo sot nan je l. Li ekri m, li di mèsi paske w fè yon bon travay. M dakò paske l di m fè yon bon travay. But an menm tan, ou te sipoze la pou pitit ou. Ou pa ka fin fè yon pitit, se pa fi an, e pa pou w ap pran pretèks w ap di oh fi a pa t vle kite. Kòman fi a pa t vle kite w wè pitit la nan gran peyi? Nan gran peyi sa, fi a pa vle kite w wè pitit la? Al share custody. Se dwa nou, se dwa nou pou nou ale nan court. This is your right to go to the courthouse to ask Pou share custody. To help you. Pa gon jij k ap di w pa sipoze share custody. You have the right as well on your children. Ou gen dwa sou pitit ou. Pa gen yon jij, si mesye a, si gason an li pa nan zak malonèt Ozetazini, pa gen yon jij k ap di, ou konn sa k pase, ou pa sipoze wè pitit ou. Sa se manti. Sa vle di si w pa wè pitit lan, si w pa wè pitit la, e paske ou chwazi pou pa nan vi pitit sa a. Sa se pwòp chwa pa w. Lè pitit mwen an mouri, se lè a m al nan telefòn li, m ap tande yon chan kote l ap pale kòman manman l batay pou l gen sa l bezwen. Ou konn jan sa fè m fyè. E vrèman se yon pitit mwen batay anpil. Tout sa pitit mwen bezwen m ba li l. Li te mèt machin nan la m bay pitit mwen. Ou renmen machin sa? Ok, m ap travay, m ap fè 2 djòb, m ap ba ou l. Lè m achte machin nan, papa te gen dwa di ebyen ban m peye asirans. M pa blame moun, m pa pale mal de moun, men fò nou di ce qui est vrai. Paske fò lòt moun yo pran sa nou di an, demen si Dye ve, si l gon pitit li pa madanm li ankò, l ap panse de sa m di an. Ou konprann sa m di? Paske lè pitit ou manke w, se yon bagay ki douloureux. Yeah, se vrèman. Lè m al wè pitit mwen lopital, m fè tout tan m lopital al wè pitit mwen. Chak jou m al wè pitit mwen pou jiskaske pitit mwen mouri. Eskize m gen yon grip la. Ou konprann? Li menm l al wè l tou. E pa paske l pa renmen pitit li, e pa paske m p ap pale mal de li menm. L al wè l tou. But mwen menm, mwen fè plis, m fè plis egzijans pou m ka make sure mwen bò tèt pitit mwen. M make sure m wè pitit mwen chak jou. M pa kè konbe kòb li te koute m pou m met gaz nan machin mwen chak jou. Mwen kondwi inèdtan edmi, dezèdtan, m al wè pitit mwen. M ret lopital la pou jiskaske nan aswè mwen vin lakay mwen. Papa a ka fè sa tou. Ou ka fè l tou. Se pa sèl devwa manman an. Se pa devwa manman an sèlman. Paske nou gen devwa, nou gen devwa pa nou tou anvè timoun nan. Nou toujou lage manman an yo pou kont yo. Kounya, nou gen dwa pa t panse sa avan. Men kounya nou gen opòtinite pou nou panse ke sa nou t ap fè a mal. Nou fè timoun yo mal anpil. Tankou m ap gade maten an, m leve, tèlman santi kò m pa bon. Tout moun, tout moun ki nan prizon yo, tout moun ki nan jail yo, yo malad. Pifò yo malad avèk yon grip. M konnen m pa t ap pran, m pran. M ap gade m leve maten an, lè m fin benyen, epi pou m met rad sou mwen, m met rad sou pitit mwen. Epi mesye papa a rete 5 minit avè m. Poukisa e mwen menm k ap pran l mennen l lekòl? Ou konprann? Papa a te gen dwa vini, l vin pran l, si, paske sa pa koute w anyen pou vini pou pran l, epi mwen m ta ret nan kabann. Ni tou m pa rele l pou l vin pran pitit lan. Sa k fè m pa rele l paske li pa sousye sifizaman pou l ta konnen, o, w ap mennen pitit la lekòl oubyen e bagay, paske si e sa w ka fè, e li pou fè cheri. Apre ou ta renmen manje m paske m mete w nan child support. You crazy. Bondye p ap bay, p ap bay moun sa pouvwa sa. Li p ap ba l pouvwa. So, se pou rezon sa ke nou fè show a, jodi sa, de papa yo. Paske papa yo bezwen nan lavi timoun yo plis. Paske se devwa yo. So nou menm ki konnen ke nou pa t nan vi pitit nou, kounye a fò nou fè efò a. Antre, antre, timoun nan renmen sa. Antre nan vi timoun nan, paske timoun nan gen bezwen papa. Se tankou, se tankou yon tè ki bezwen lapli. Se tankou yon moun ki pa ka viv. Se tankou respirasyon timoun nan nou ye tou. Ou konprann? Pou timoun nan viv byen. Pitit mwen konn leve nan nwit. Se devwa nou. Ti pitit mwen konn leve nan nwit, l ap ri. Se devwa nou pou nou nan vi timoun yo. Ou konn wè timoun ap ri, l ap ri. Lè m wè l ap ri, m pèsiste li tann l dòmi an paske m konnen l ap dòmi. M di, m di, you okay Kendrick? Sa k pase w Kendrick? Sa k pase w? My daddy! My daddy! Sa vle di l ap jwe avèk papa a nan dòmi. Ou wè, ou wè avèk ki jan de lanmou pitit sa a genyen pou li. But, it is what it is. Fòk papa yo, fò nou konn, fò nou konn dwa nou. M gen yon moun mwen tou, li gen yon pitit li. Lè l byen avèk nèg la, li vin pran pitit la, li mennen l al lakay li, li sesi, li sela bò. Kou l pa byen avèk fi a, li pa sonje si pitit la egziste. Menm fèt pitit la, li p ap rele pou l di l bòn fèt. Ki jan de papa nou ye? Fò n chanje. Fò nou chanje de tanperaman. Epi tou, nan tan tou papa nou te fè nou. Sa se yon lòt tan kounye a tou. Menm lè nou pa ta gen papa oubyen nou te gen papa. Kounye a se yon lòt tan. Nou nan yon tan kounye a ki modèn. Nou sipoze konnen yon seri de bagay ki kòmsi ke nou pa t genyen avan, ke nou genyen kounye a. Nou sipoze konnen bagay sa yo. Ou konprann? Paske timoun nan nou fè a, nou sipoze gen abilite, nou sipoze gen responsablite, paske se dwa nou, se devwa nou anvè timoun nan to make sure that the kid is safe. Timoun nan safe, timoun nan. E dwa manman ak papa pou make sure pitit ou safe. Wi. Se pa sèl devwa manman ki pou la nan foutbòl. Wi, li nan foutbòl. Li nan fè manje. Fè manje pou pitit li. Si timoun nan malad. Yeah, what the hell? Nou sipoze la pou timoun nou tou, se dwa nou. Papa konsa pa t sipoze janm gen pitit nan vi an. Yo te sipoze ap mache, y ap di, oh m pa ka fè pitit non, m pa ka fè pitit paske ou pa yon bon papa. Paske ou pa konn valè pitit ou. M konn al dèyè pitit mwen nan lekòl, li di m konsa, li di, where's my dad? E pa, e pa vle l pa ta renmen manman l vin vin chèche l lekòl. Li di, kot papa m? Kot papa m, manman? Pafwa tankou pitit fi m nan. Paske l vle papa pou vin chèche l lekòl. Pitit fi m nan, ou konnen li te li gen kèk mwa li pa tande papa. Kounye a, paske l ap plede rele papa, li bezwen kòb pou l ale, paske m bezwen èd la tou pou timoun nan ale nan basketball. Ou pa konprann sa m ap di w lan? Child support, baby. But li te mande m pou m retire l, m retire l pou li. Oh, ou pa ka mete l ankò, ou egare. Ou konprann sa m ap di w lan? But the thing is, Pa egare, ban m itilize yon lòt ekspresyon. Ou gen bon kè, ou te panse lè w retire child support la, li menm li t ap vini. Mwen menm tou, m mete papa pitit mwen nan child support. Bon, li pa oblije vini pou mwen. E pa pou ou m di w. Si w panse l t ap vini pou pitit li. M mete papa pitit mwen nan child support. Lè l vini, li pran pòz nice li. Oh, retire m nan child support la non. Ou kite m nan vye child support sa. Li pa anyen, paske bagay, retire l nan child support. Men, m poko janm tande nan bouch li yon lè li di, retire m nan child support la, epi mwen menm, pou m a ba w kòb chak mwa pou pitit mwen. Ebyen, ban m di w kisa pitit mwen an mande m. Si m te retire l nan child support, ou konn sa k t ap pase? Li la menm, sonje vit la menm. Pitit mwen an mande m, manmi, e tankou menm kesyon tou li poze m, ni pou papa, ni pou marenn li. Manmi, si yon bagay pase papa m, oubyen pase nennenn mwen, èske n ap konnen? Èske n ap konnen si yo oke? Ou pa konprann sa m ap di w la? Kòm ou pa ta ka di timoun nan. Especially avèk maladi sa k deyò a. It's okay. On fatra l ye, y a jete l. Non, m pa ka di sa. Non, ou pa sipoze di sa tou. M pa janm pale lèd devan pitit mwen de papa l. Non. Ou konprann? Men, ou konnen, vrèman timoun yo bezwen papa yo nan lavi yo. Se pa paske nou pa avèk manman l. Yeah, nou pa ka e nou menm ki manman ki papa. Mete pantalon nou, mete sentiwon nou pou nou okipe pitit nou deyò a. Se dwa nou. Nou kite manman an sèlman k ap okipe l? Poukisa? Pa panse lè w peye child support la tou, lè w peye l pitit la pa bezwen w. Lè w fin bay kòb la, bon mwen, mwen. Timoun nan ap toujou bezwen papa l paske timoun yo renmen papa yo. Yeah. Yo renmen papa yo. E menm lè timoun nan, menm lè madanm nan ta genyen yon lòt moun nan lavi l, timoun nan ap toujou care pou papa yo. Yo toujou care. Menm lè yo care pou moun nan tou. Menm si yo gon bòpè la, men yo konnen yo gon papa. Men yo konnen yo gon papa. Men fò papa a nan vi timoun nan. Yeah. E se sa nou bezwen chanje, nou ta renmen chanjman sa nan sosyete pa nou an, paske nou vrèman messed up papa sa yo. Nou messed up anpil, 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 anpil pa abandone timoun nou. So nou sipoze fè yon chanjman nan lavi nou tou, nan lavi timoun nou yo, paske e pa paske tou nap please yon lòt fi nou kapab genyen tou, pou nou abandone pitit pa nou, epi nap okipe pitit pa moun nan. Se dwa nou tou pou nou ede moun nan, men menm jan tou, se dwa pa moun nan pou l konnen ke nou gen pitit pa nou tou, ke nou sipoze care, nou sipoze care pou pitit pa nou. Lè pitit sa, lè timoun sa ap leve, papa l pa la pou li. Ou konn ki kochma ou fè nan vi pitit sa? Ou konn ki blesi ou kite sou kè timoun sa? M di w m pa t janm konnen ti gason m nan te blese, e lè l mouri an m konnen l te blese, a lèd de chante, m tande l ap di papa m kite tèl lè, papa m sesi, papa m se lòt bò, e manman m ki toujou la pou mwen, manman m ki toujou make sure m oke. Yeah, sa fè m plezi lè m tande chante sa. Yeah. But sa fè w mal tou, paske ou wè ti jan timoun nan t ap soufri nan kè l. Li t ap soufri, m pa t janm konnen. Ou konprann, ou p ap janm konnen, paske timoun nan ap eseye pwoteje w tou. Egzakteman, li di l ap pwoteje m tou nan chante a. Li di li ap eseye pwoteje m, lè m gen yon bagay, li chèche montre m ke sa pa anyen, paske l ap pwoteje kè m. Yeah. So, se poutèt sa nou fè show a jodi an la about. Make sure you guys share. Share pou mwen silvouplè. Se papa yo, m ta swete gen yon gwo chanjman nan lavi nou e nan lavi pitit pa nou. Paske timoun yo pa t mande fèt. Se responsablite nou pou nou take care pitit nou, pou nou pran swen pitit nou, pou nou involve nan lavi timoun nan, kèlkeswa sa timoun nan ap pase. Ke menm lè nou ta lwen, nou sipoze kapab bay timoun nan yon ti kout fil pou nou konnen kòman timoun nan ye. Kisa k pase timoun nan? Sa k pase nan lekòl la jodi a? Èske w te gen spò jodi a? Èske w poze timoun nan kesyon? Mande timoun nan, gen timoun ki pa gen paran yo la, yo bully yo nan lekòl. Yo gade yo lèd nan lekòl paske yo pa gen papa yo la. Nou menm se dwa nou pou nou fè bagay sa yo pa pase ankò. Pou nou involve nan lavi timoun nou. Pou timoun nou kapab gen yon lavi miyò, yon lavi mye. Ou konprann? Paske timoun nan pa t mande fèt tankou mwen di deja, se dwa nou, se responsablite nou pou nou make sure ke timoun nou oke. Yeah, paske timoun nan toujou santi l gon mòso. Lè papa a pa la, li santi gon mòso k pa la. Li santi gon bagay ki pa nòmal. Wi, absoliman, absoliman. Espesyalman si l wè lòt timoun. E se yon bagay ki sad anpil tou. Yeah, si l wè lòt timoun gen papa yo k ap vin chèche yo lekòl, k ap mennen yo lekòl, li menm li pa gen papa, li pral poze w kesyon. Li pral di, manman, poukisa papa m pa ka mennen m lekòl? Poukisa papa m pa ka fè tèl bagay? Mwen menm, papa m te la pou mwen. Wi. Pou lavi mwen. Wi. E lè w wè m pèdi papa m. Se pandan mwen kòmsi ap vin gran, m ap vin reflechi, m di, waw! Paske mwen fè prèske 1 an depressed. M pa t konnen ki sa k te fè m sa. But that was the loss of my father. That was a father, like, I'm telling you. Papa m la, but lè m ap pale a papa m, lè m ap pale a papa m, papa m ap di kòman l pot revolvè sou do l an Ayiti. Kòman li travay nan jaden isi. Li fè pwostat, kansè pwostat, sa k fè sa gen lè nan mal manje, epi gaz ap anpare l. Paske lè w gen timoun, ou viv pou pitit ou. Paske se yon bon papa. Lè l konnen l ap travay, li konnen timoun li gen pil pitit Ayiti, li make sure pou nou tout, pou nou okipe. Li make sure pou nou tout genyen. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a li vin arive ap peye pou li. Kounye a ou menm etanke pitit, si papa sa ap pase mizè, e dwa w pou leve men w pou pran papa w. Men si se yon papa ki pa t fè anyen pou ou, lè w pase w wè mouch sou li, ou vire, ou mete yon lòt bagay pou mouch la ka plis avanse. Mwen menm se sa konsa m wè l. Yeah, paske tankou lè pitit mwen an mande m sa, my daughter, she said like, Mom, if something happen to dad, will you know? You know what I'm saying? Like, ou p ap janm konnen. Si yon bagay pase papa w, ou p ap janm konnen paske ou pa la. Paske li worry. Paske l pa la pou ou. Li worry, li mò. So li worry de papa l, but papa a pa worry de li menm. Absolutely, absolutely. Ki jan de gason nou ye, mesye yo? Mesye yo ki pa involve nan pitit nou. Ki pa make sure nou konn sa pitit nou ap fè, sa pitit nou ap ye. Kisa pitit nou ap devenir an plus tard. Ki jan de papa nou ye? Avèk ki kè pou konnen gen yon timoun 15 an k ap pran swen pitit ou pandan se tan ou nan lari a. Ou nan lari a w ap fè bo gason. Bo gason an se pou yon sèl tan la. Paske ou p ap janm rete jan w ye a pou jiskaske. Men ou kapab fè bo gason an next pou pitit ou tou. Yeah, pran pitit ou men sipòte w fè bo gason avè l. Ou konprann? Pou show ke bon moun ap respekte w plis paske y ap wè ke ou care pou pitit ou. You know, ou care pou pitit ou. You know, moun nan ap plis care pou ou paske li wè ke, you know, moun sa se yon bon papa li ye. Moun sa gen yon bon kè. Ou ret la ou pa ka vin pran pitit ou nan. Men si ou abandone timoun ou, ou abandone pitit ou. Ou ret la ou pa ka vin pran pitit ou. Ou pa ka benyen pitit ou. Li pa fè sans. Ou pa ka met rad sou pitit ou. E lè manman an vini nan pli ta pou manman ap bwose dan pitit li a 4 è. Epi kote w ye w la, ou 15 minit, 10 minit avèk pitit ou. Epi tou, mwen, Ki jan de gason, ki jan de moun? Papa ki nan kay avèk manman yo tou, se pa gade nan chita nan basketball oubyen football games. Nou genyen devwa nou tou nan kay la tou pou nou ede madanm yo, pou nou ede madanm nou. Se pa madanm nou ki pou al travay epi ki pou vin lave veso. Humm. Se pa li menm ki pou vin fè sesi, pou l vin fè sela, e tandiske ou menm ou la, w ap gade game. All the parents, the fathers that are sitting home watching basketball games, and then your wife is working hard, when your wife come home, she has to be the one washing dishes, do whatever that needs to be done, and then E li pou take care timoun. For her to be ready for you at night, to be prepared for you when you need her. You know what I'm talking about. Anpil gason ayisyen, anpil gason ayisyen pa konsa, pa. You have to make your bed first. You have to help your wife doing things paske she might be tired doing all these things. Monte, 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 n ap pale kreyòl pou cheri, monte. Another thing, another kind of thing again. You know? So, papa yo, nou sipoze la. Nan tout sans. E pa sèl manman an sèlman ki pou la. Nou menm ki avèk madanm nou, nou sipoze kanpe avèk madanm nou pou nou take care biznis kay nou, biznis pitit nou avèk madanm nou. Se pa sèl madanm nan sèlman ki fè timoun nan. Nou sipoze involve nan meetings, nan voye mennen timoun nan to games, doing whatever, whatever, because you guys are a team, you are responsible, both of you are responsible the same way to take care of that child. Nou sipoze responsab pou nou take care timoun yo ansanm. Se pa sèl madanm nan ki pou ap fè sesi, ki ap fè sela. Monte, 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 monte. Si ou p ap travay, madanm nan sipoze understand ke ou p ap travay. But ou sipoze ede madanm nan tou at home. Pou fè kè madanm nan kontan. Pitit lan. Pafwa se, mennen ti pitit ou nan pak. Pa kite l fi a lè l vini pou l ap fè sa yo. Epi lè konsa madanm nan kè l p ap kontan either. Paske si pa egzanp ou la, ou pèdi travay ou, ou p ap travay, epi ou la, ou pa fè anyen pou ede madanm nan, Kisha, li vin sot travay. Bonswa chérie. Li vin sot travay, se li menm ki pou fè tout bagay anvan pou l al dòmi ankò. E lè l al dòmi, li fatige, li bezwen kouche. E lè konsa, si madanm nan pa vle ba w anyen, ou fache, ou fè sesi, ou fè sela. Bagay yo pa fèt konsa. Nou sipoze, nou se yon team, nou sipoze la pou pitit nou. E la pou nou tou lè de tou, ansanm. Pa di, oh, manman an ka mennen. Tankou mesye a te di, li di, ah, Bonia off la mennen pitit la. Se pa vre. E tan pa w la ou menm? Ou soti tou pre a la ou pa ka pran pitit la ou mennen lekòl? E tan pa w la? Ou pa sansib pou tan w? Ou pa sansib pou pase tan a pitit ou? Pitit sa k ka ede w demen si Dye ve? Pitit sa k ka retire w nan tou w ye demen? Pitit sa k ka make sure pou moun nan nursing home pa bat ou? Mwen m te gen pitit mwen an, li te di m konsa, manman, lè ou wè, lè ou, e sa k fè lè m pèdi pitit sa e tout nanm mwen m pèdi. Li di m konsa, lè w granmoun manman, m ap make sure pou pa janm al nan nursing home. E kounye a la, si pa egzanp gen yon moun ki ta bezwen di yon bagay, Anyways, monte, monte, monte sou live lan. Si yon moun ta bezwen fè yon comment or poze yon kesyon oubyen be part of the live. Ekri anba live lan, mwen menm a li l. Nan Bonye Aden. Bring them on camera. Oh, mennen pitit lan nan kamera. On lè m ap fè show avè l. M ap fè show avè l. Poko kounya, ou konprann? Yeah, menm lòt timoun yo tou, m ap mennen yo nan kamera pou nou ka wè, pou nou ka tande. Timoun nan, li konprann, li konprann sa k ap fèt la. Si papa a pa la pou li, li konprann. M di w m gen ti pitit ka 5 an kounya, m konn al chèche l nan dekè, li di manman, poukisa ou menm ki vin chèche m e pa papa m ki vin chèche m? M di non, jodi a e jou pa m pou m al chèche w. Ou konprann, li ta renmen e papa l ki pou vin chèche l chak jou. Men papa, ou pa gen anyen w ap fè, ou te ka al chèche l. Sa sa ap koute w pou ale, pou pran l epi pou lage l la? Se dwa ni manman ni papa l. Li p ap koute w anyen. Sa sa ap koute w, tankou m malad la, sa sa ap koute w pou vini pou pran pitit ou mennen nan dekè, pitit ou mennen nan lekòl. Sa p ap koute w anyen. E genyen ou genyen. Ou konn nan ki sans ou genyen paske ou gen ekstra tan ansanm avè l. Ou pa konn ki lè w ap mouri. Ou pa konn sa k ka rive pitit ou. So si w pa chèche enjoy yourself, ou pa chèche pran tan pitit la, pou mare l a tan pa w, w ap pèdi. Lè timoun sa a, si l ta mouri mande Bondye padon, w pèdi. Ou menm ou pral kontan, ou pral di, ah, m pa nan child support ankò, it's ok. Sa vin montre w se yon vèmin. E pa vèmin nan, se yon moun Satan, this is evil. Evil thought. Paske si yon moun panse pou w ta kontan paske yon timoun mouri, poutèt pou w pa peye child support ankò, e tandis ke ou si yo t ap bay, ou si yo t ap bay support ou at home, you know what I'm saying? Ou pa t ap nan child support, oubyen fi a t ap retire nan child support la pou ou. Absolutely. Ou al nan kot ou di ou bezwen share custody, jij la p ap janm chaje fi a, p ap janm chaje nèg la menm valè kòb la. Li p ap janm chaje l menm valè. No, actually, depi ou lakay ou w ap viv a madanm ou, pou ki rezon pou ta nan child support? You know what I'm saying? Yeah. Si w ap viv avèk yon fi, ou pa viv lanmou papa. Yeah. Ou rekonèt li yon sèl. Wè. Alfredo, bonsoir mon amour, mon petit chouchou. Bonsoir Alfredo. Bonsoir chéri. Ou wè sa w di an, se yon bagay ki terib. Lè w wè w pa t viv lanmou papa, ou leve, ou leve avèk yon lòt moral. Paske ou fòse leve tèt ou poukont ou. W ap jwenn yon pil timoun ki nan juvenile justice, m toujou ap di sa. W ap jwenn anpil timoun ki komèt yon seri zak malonèt deyò a. Lè w mande yo, lè w mande yo a kiyès ou rete? M rete avèk manman m. Fò m batay pou m ede manman m. Nou mechan. Nou mechan. L ap fè travay papa epi l ap fè travay papa epi l ap fè, yeah. Li menm li wè papa a pa la pou ede manman l, li ale deyò a l al vann dwòg, l al vann yon seri de bagay. Yo arete l, lè yo arete l, oubyen l ale l al kase kay yon moun. Tout sa se responsabilite papa a ki lakoz. Sa k fè sa, e paske papa pa t la pou pitit li. E paske si w wè timoun sa, ou wè l fè yon bagay demen si Dye ve, se papa a pou m blame. Ou pa ka blame manman an. Manman an fè sa l ka fè pou l ede pitit li. E ou menm ki pa konn dwa papa w. Se ou menm ki pa konn fonksyon w nan vi pitit ou. Se ou menm ki pa konn pou bay pitit ou lanmou. Nou mechan. Anpil nèg deyò a nou mechan. Nou mechan. Oh non. Nou konnen kòm m pa menm bon menm fò m te moute aswè a la. Pa li ka pale. So, e tchoupè m ye cheri, e tchoupè m ye. Yes. Ou wè m malad la, m malad, m gon lafyèv frison kote ou wè m ye la. Epi gòj mwen ap fè m mal, m anvi touse. Men, m te di non. Paske nou pa t fè show a semèn pase, m te di fò m fè l aswè a ansanm ak Catalina. M p ap kite Catalina vini pou m pran tan l, pou m gaspiye tan l. Paske mwen, bon m di w, mwen m se yon moun ki tèlman okipe, ou wè m leve maten an la, m di w m santi kò m pa bon, m leve depi a 6 è di maten. M poko janm antre m manje. Sa k fè sa m pa gen tan. M pa gen tan. So, Sa vle di si m ba w moun yon tan m, ou wè m al fè yon bagay pou yon tan m, pran l, respekte tan m. With that being said, m ta swete pou papa yo kòmanse panse mye de timoun yo kounye a, paske nou p ap rete anpil. Si pa gen pèsonn moun ki vle monte pou ta di yon bagay, nou p ap rete anpil paske Bonia pa santi l byen. So, m ta swete pou nou share live la, please. Pa bliye pou nou subscribe to Baboo Diva Show. Please subscribe to Catalina's Visions on YouTube. Al nan YouTube. Please, nou bezwen èd nou. Nou bezwen èd nou pou nou ka avanse. So, e nou sa nou ta swete ke se papa yo, nou ta swete pou sosyete nou an mye sou timoun yo, paske timoun yo ap soufri anpil deyò a. Se papa, timoun yo nesesite paran yo la, silvouplè, please, papa yo. Sonje Bondye pou nou ka fè efò a pou nou antre nan lavi timoun nou yo. Mèsi anpil. Anyways, you guys, And I love you guys. I love you. See you next time. Sonje ke m renmen nou. Sonje ke m renmen nou, m adore nou. Kè m kontan dèske m te ka monte aswè a. N ap toujou monte. Babo Diva ap fè anpil pwogrè. Kòm m toujou di nou, Babo Diva gen pou l nan Roku, Babo Diva gen pou l gen TV, chèn TV pa l. Se, tankou m pa renmen pou m pa ta fè l. Tankou m renmen lè yon moun ban m challenge, m pran challenge la. Ou konprann sa m di w lan? But nou gen anpil rèv pou Babo Diva, okontrè gen yon seri, gen yon radyo nan Orlando, yon chèn zanmi mwen, gen yon zanmi mwen chèn radyo Orlando ki tande show a, epi li ta renmen pou nou patisipe nan radyo. Oh, a big shout out to Sonny Makodor. Yes. Sonny Makodor. Sonny Makodor, nou pa ka ret tann pou n vini nan. You off the chain, bro. Yeah. And thank you very much for all the work that you're doing in our society. So, a big shout out to you. Nou pa ka ret tann pou n vin nan show a, cheri. Pou n vin nan radyo a, epi pou n prepare kò nou, epi pou Babo Diva, Babo Diva p ap dòmi, menm si nou wè zye l fèmen, se pa dòmi ke l ap dòmi. Sa k fè m poko monte avèk yon seri de bagay, e paske m pa gen tan, mwen gen yon seri lòt bagay m ap pran. M pran yonn aprè lòt. E Catalina, se yon moun ki, tankou ki motive. E sa k fè m monte la aswè a. Ou pa panse se nan kabann mwen m t ap ye la kounye a? Epi m pa t vle pou nou tout ap rete tann tou. Yes, anpil moun ap ekri nou, kot Babo Diva, kot Babo Diva. Semèn pase nou t ap tann. Yeah. E nou, nou te wè ti difikilte, yeah. Epi nou fò nou te selebre avèk ti pitit lan tou. Nou sorry about that, paske nou pa t ka monte jou a. Kounye a nou p ap miss Babo Diva le mardi. N ap monte, nou gen pou nou kreye yon lòt Babo Diva channel, pou nou ka monte sou Babo Diva dirèk. E ban m di w yon bagay. Eseye pataje l. Menm si w pa vle gade l oubyen sa pa enterese w mon amour, fè rann mwen sèvis lan. Pataje l pou mwen mon petit chouchou. Alright? Pataje l. Nou wè m malad m vini. Gade figi m. Nou pa konn wè figi m. Si se fason sa, please, nou kapab sipòte nou, please, sipòte nou konsa, paske nou bezwen èd nou. Alright? Anyways, bye! Mèsi anpil. Bye. Bye.